Se konfime Dimitri Vorbe anba kòd nan Ozetazini. Ajan imigrasyon ki te pran Boulos yo, se menm yo menm ki pran Dimitri Vorbe. Pou mal nou fè peyi sa mesye, madichon lajenès nan mouda nou, ebyen lanati, tout sa n fè Jovenel Moïse, n ap peye tout. Se konfime ti vòlè sa anba kòd. Pa bliye se patwon Don Kato. Yè, anbasad amerikèn Etazini sanksyone Don Kato, ebyen jodi a yo pran patwon l. Ki se Dimitri Vorbe. Ebyen mezanmi, ban m di nou yon bagay. Lajenès, se vre, nouvèl sa yo fè nou byen anpil. Men, yon sèl bagay m ap mande nou, yon grenn favè. Pa kite oken nouvèl frèch la vini pou yo kapab chanje ide nou, pou yo kapab chanje mantalite nou. Paske avèk nouvèl frèch sa yo, avèk jan de nouvèl sa yo, yo pral demotive nou avèk sa nou genyen pou nou fè a. Avèk mobilizasyon pa nou an, fòk nou fò anpil pou okenn ti nouvèl wòwòt sa yo. Paske nèg sa yo, nou te gentan konnen yo t ap mare yo to ou ta. Men nou menm, misyon pa nou, randevou a, objektif lan, ti nouvèl sa yo, yo pa ka twouble nou. Yo pa ka detounen nou sou wout nou. Paske nèg sa yo, pou sa yo fè peyi an, pou sa yo fè nan vi yo, pou abi yo fè pèp ayisyen. Nou te gentan konnen, to ou ta, yo t ap met men sou nèg sa yo. Men jounen jodi an, se vre, nouvèl sa yo bon pou nou. Pou nou tande genyen nan oliga yo, yo kòmanse ap mare. Men pa bliye, randevou a kase. Pa gen tan ankò. Se minit k ap konte. Pataje videyo sa a pou plis moun pa tonbe oubyen pou objektif nou pa chavire.